gon koze sa, moun YouTube, moun Facebook, moun TikTok ap tann sa, yo bezwen wè timoun yo. M ta renmen timoun yo vini avèk yo. Avanse. Ok. Bon. Mezanmi, men de gason yo. Misye ap bwè vèy de nwi la, misye fatige. Konprann? Se vè dòmi nan je misye la. Wè. Men mèvèy yo. Legliz, èske nou wè byen? Èske nou wè byen? Vire, vire fas yo pou moun yo wè yo. Ok. Men yo. Ya. Ok. Nan yo de a, kiyès ki sòti avan? Hein? Li menm ki sòti avan. Ok. Sè Bruni, kòman ou santi w jodi a avèk pitit ou ki nan men w, kòman w santi w? Kòman? Bon, apot, depi lè ke m te fin fè revelasyon an, m pa konnen si se Bondye menm ki te antre anndan kè m, li te chanje kè m. Depi lè a, mari m kapab di w sa, m sèlman pa pouse yo. Men se pitit mwen. M sèlman pa pouse yo, m pa pote yo. Tout sa Love genyen, Dye kominike m tout nan dòmi. Tout lè pitit la malad, li entène lopital, Dye ap kominike m tout. E m ap rele mari m, m ap di, pitit la malad. Lè sa l pral ban m verite, l di m wi, li entène lopital. M di w pa bezwen enkyete w, Bondye te ban m de pitit, m p ap antre pran yonn, m ap antre pran de pitit. E Bondye te fè pitit la, Bondye te mete pitit la deyò, mwen di Bondye mèsi. Amèn. Amèn. Frè Bruny, kòman w santi w ak pitit ou nan men w maten an la? Mwen kontan paske Bondye ban mwen yo, byen ke depi lè timoun yo te malad, gen yonn nan yo ki malad, sa ki nan men m nan, li malad sou 9 jou. Se mwen menm avèk makomè mwen, makomè m, fò ta fè yon ti vini. Kot makòm, kot makòm? Makòm vini, vini. Paske li te mennen konba ansanm avèk mwen lopital la. Avanse. Men fò m di nou, m pa t fye bay madanm nan tout verite. Byen ke m ap tou ban nou ti temwanyaj la. M sonje te gen yon sè bò lakay mwen. Ba makòm fon ti kenbe, ba makomè fon ti kenbe pou sa l la. Alò, te gen yon ekip moun bò lakay mwen ki te toujou ap gen kontwòl tout antre sòti. Yo te toujou di Bruny vagabon paske Bruny pran yon lòt fi, l ap viv avè l lakay li. E m ap raple, gen yonn ki rele madanm nan, li di, madanm, Bruny gen yon fi la ki pral akouche e nan kay la. Èske w okouran? Madanm nan di, fè yon jan mwen, mennen madanm nan lopital mwen pito. Te gen yon ti dam ki rete lakay moun yo, se li menm ki te kouri pran sè Michlò, chèche yon motosiklèt, mete l, mennen l lopital pou mwen. E mwen menm mwen te di kote de Kafou, m pral antre nan travay, lè m resevwa apèl, m kouri rele makomè m di, fè yon jan pou mwen, kouri rann ou nan lopital la. Men m pa t menm konnen si madanm mwen te gentan bay moun ki t ap fè tripotaj la misyon pou mennen sè Michlò lopital. Anviwon. Sa fre, sa fre. Talè, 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 talè. Non, koze mande chèz, talè. Sa vle di ke gon moun ki rele madanm ou, ki ba madanm ou tripotay. Moun sa toujou ap kontwole m. L ap kontwole w. Wi. Lè l fin ba madanm ou tripotay la, kisa madanm ou menm reponn li? Madanm mwen di l, fè yon jan pou mwen, kreye yon mwayen pou nou mennen Michlò lopital de preferans. Eni, papa. Olye pou ap plede fè tripotaj. E bon, moun tripòt yo sèlman, tande. Lè m sòti lopital, lè m sot travay, mwen vin lopital la, mwen jwenn moun nan vrèman chita. Men l pa gen aksè pou l antre kote timoun yo ye a. E timoun yo gentan fèt, mwen gentan vini. Vè lè 1 è konsa, madanm mwen rele m, li mande m kòman timoun yo ye. M pa ka bay repons. M pa konn sa pou m di. M di l, ki timoun? Li di, o, bon, ou gen de pitit ki fèk fèt epi ou pa ka di m kòman yo ye. M di, oke, yo byen. M oblije pa ka nan bay manti. Se vre, l te pale avè m de afè gwosès. M te on ti jan kache sa. Men m pa ka kache vre, paske m pa t vin abite lakay la. M pral vin abite lakay mwen se akoz nesans timoun yo. Nou vin abite nan kay la. Men tripotaj isit, tripotaj lòt bò. Se vre, madanm mwen di li menm se timoun yo l konnen, men mwen l pa konnen m. Se sa k fè lè l vini an desanm, li di, li chita ansanm avèk manman bebe yo, li di, ou pa benyen gen pwoblèm. M pa vin nwi ou menm avèk Bruno. Men se pou timoun yo mwen vini. Jiskaske nou wè Bondye fè sa l fè la a. Lè m te kanpe jis dèyè, bò rido sa dèyè, se pa mwen ki te chwazi vin devan an. Se apot la ki te jwenn yon koneksyon de mwen avèk li. Bondye te kominike l sa k t ap pase nan mwen. E m te vin la, m te pale, e ki vin pèmèt revèy sa a eklate jodi a. M ap raple, lè yonn nan timoun yo malad, fò m di nou sa, timoun yo pa tete. Li rete l ap dezidrate nan men nou, n ap bat pou nou bay tete, e yo p ap jwenn tete. Ki pral vin pèmèt ke pandan m lopital, bo, manman, madanm mwen rele m. Yonn nan timoun yo malad. Apa w pa di m anyen? Ò, lè madanm nan rele m, m kouri sòti lopital la, m pa vle pou l wè kote m ye. Men li menm li di m, timoun nan malad. M di wi, l malad. Li di bon, kòm mwen menm mwen te wè se de pitit mwen te vin pran, m p ap rantre pran yonn, m ap vini pou toulède. E depi lè a, mwen avèk makomèk t ap pase mizè, dòmi nan.